Nou swete w bon dimanch e bòn semèn. Ke Bondye ka pèmèt aske semèn sa a yon semèn de benediksyon pou chaken de nou. E nou pase la espesyalman pou ke nou kap remèsye chak grenn moun ki te asiste live ke nou te fè yè sou chanèl YouTube nou an, e emisyon ke nou prezante chak samdi a pati de 6 è 15, emisyon ki rele Samedi Esprit de Prophétie. Se yon emisyon ke nou prezante sou chanèl la chak samdi. E envite yon zanmi w pou ke chak samdi ou kapab asiste live la avèk nou, se ekstrèmeman enteresan. E samdi si Dye ve, nou pral pale de yon gwo pwofesi ke nou jwenn nan liv Danyèl la, nan chapit 8 la, ki pale 2300 soir et matin, le sanctuaire sera purifié. 2300 soir et matin, le sanctuaire sera purifié. Nou pral pale de pwofesi sa a. Ebyen, pa rate randevou sa pou anyen. Envite yon zanmi w depi koulye a, pou ke ou kapab la avèk nou samdi si Dye ve, depi l fè 6 è 15.